sa. Aprè twazyèm fwa ou fin fè dèyè w la, ou fè lanmou? Of course. Ou ka pran tap. Ou vle tape l? Wi. Non, fò m ka wè, fò m ka, èske se yon bagay ki ka pran tap? Ou konprann, ou konprann? Non, vire, vire bay piblik la do. Non, m p ap fè sa. M pa gen dwa touche. Ah, ok, vwala, vwala. Paske mwen menm, mwen pa gen dwa touche kò envite a nan sans sa. Nou pran tout tap. Ou pran tout tap. Tout sòt de tap. On tèm, on tèm byen. Ban m tou ba on ti konsèy pandan w ap di sa. Youn nan bagay lè m di moun konbyen kòb dèyè m koute m, paske m fè dèyè m 3 fwa. Premye fwa m fè l pou 16 mil dola. Ok. Ok. Dezyèm fwa ankò, m fè tete m ansanm avèk dèyè m pou 20 konbyen mil. Ah, ou te fè tete w tou? Wi. Twazyèm fwa an la ankò, m peye yon pakèt kòb ankò pou m fè dèyè m. Sa ke moun yo pa kapab konprann. Fanm ayisyèn, y ap chache doktè ki fi yo wè dèyè Blondy, yo bezwen dèyè, y ap chache doktè 2000, 3000 dola. Dèyè pa fè. Depi w al ka yon doktè, m di tout moun sa. Li mande w 2000 dola pou l fè kò w kouri. So, sa zye w pèdi anba l? Sa l, poukisa li mal chita? Ah ok, donk e pa ou ki te rele li mal chita? Non, ou mal chita m ap gade. Men pou m di w fèmen pye w tou fò m gade. Tout moun an jeneral. Ok. Tout moun an jeneral. Wi. Bon, sa rive deja ou fè fi fèmen pye yo. Ou di yo ou mal chita, fèmen pye w. Bon, sa depan de sa m ap gade. Pa gen pwoblèm. Sa rive deja ou kouche avèk de bon zanmi yo okouran oubyen yo pa okouran? De bon zanmi. Ou konnen w gen yon enèji anraje. De bon zanmi. Non, paske. Non, m ap panse pou mwen. Non, m poko. Non, ou pa konnen. Si w ap panse, se ke. Non, paske m ap panse èske moun yo de bon zanmi oubyen fò m konnen. Non, m pa jwenn. Bon, sa rive deja ou kouche avèk de moun ou konn wè y ap pale. Wi, sa rive, byen si. Bon, pa konn si se pa pale de ou. Y ap di bagay la bon. Ok, an palan de bagay la bon, m vrèman pral, m vrèman, ou konnen m gen anpil respè pou ou, men la se tankou se yon mank dega. Men, m pral manke w dega paske ou te, ou pèmèt ke m manke w dega. Ou gen yon live ou t ap fè, ou te gen yon bagay ou t ap montre, bagay sa yo, epi ou retire yon bagay sou ou, ou raple w, e bagay la te gen yon bagay nwa ladan l. An palan de bagay la bon, sa bagay sa te ye Blondedy? Sa k pase? Hein? Rigolo di, sa bagay sa te ye Blondedy? Wi. Sa e t on bòz li te ye. Ah, e t on bòz li te ye? Ah, ok. Bon, franchman. Franchman. Mike on the mic, m te di w sa wi. Premye fwa w fè eksperyans bòz, a kiyès ou te fè l e nan ki sikonstans ke w te fè l? Ki premye fwa m te fè eksperyans bòz? M panse premye eksperyans, vrèman eksperyans bòz mwen se te avèk J-Beatz. Alò, J-Beatz fimen? Oh, ou vle di fimen bòz? M panse bòz fè moun pale. Ah, J-Beatz fimen? Kòman l fè pa fimen an? M panse w t ap pale, si l fimen m pa konnen. Ah, ok. M panse w t ap pale de bòz kòmsi fè bwi. Ou konnen bòz popilè fè bwi sou net la tèlman se yon bagay ki popilè. M pa konn fimen bòz. Ou pa konn fimen? Non. M fimen. M fimen hookah. M fimen sigarèt dèfwa. Chicha? Chicha, yes. Ok. But m pa konn fimen bòz. Ah, ok. Donk, m ta pral mande si. Mezanmi, gad jan m sezi. Fè, ou te gon bagay ou t ap montre, bagay sa, epi ou retire yon bagay sou ou, ou raple w, e bagay la te gon bagay nwa ladan l. An palan de bagay la bon, sa bagay sa te ye Blondedy? Sa k pase? Hein? Rigolo di, sa bagay sa te ye Blondedy? Wi. Sa e t on bòz li te ye. Ah, e t on bòz li te ye? Ah, ok. Bon, franchman. Franchman. Mike on the mic, m te di w sa wi. Premye fwa w fè eksperyans bòz, a kiyès ou te fè l? E nan ki sikonstans ke w te fè l? Ki premye fwa m te fè eksperyans bòz? M panse premye eksperyans, vrèman eksperyans bòz mwen se te avèk J-Beatz. Alò, J-Beatz fimen? Oh, ou vle di fimen bòz? M panse bòz fè moun pale. Ah, J-Beatz fimen? Kòman l fè pa fimen an? M panse w t ap pale, si l fimen m pa konnen. Ah, ok. M panse w t ap pale de bòz kòmsi fè bwi. Ou konnen bòz popilè fè bwi sou net la tèlman se yon bagay ki popilè. M pa konn fimen bòz. Ou pa konn fimen? Non. M fimen. M fimen hookah. M fimen sigarèt dèfwa. Chicha? Chicha, yes. But m pa konn fimen bòz. Ah, ok. Donk, m ta pral mande si. Mezanmi, gad jan m sezi.